chita lakay mwen, m deja pase yon move jounen avèk nèg nou yo. Nou konn nèg k ap bay pwoblèm kounya yo. Misye sot kote l soti, li ekri m sa. O, si m konn kite telefòn mwen nan men timoun. Sa vle di, jan l ekri a, sa mesaj li voye a, kòmsi, konprann, l ap mete, l ap mete may. Jis mwen menm pou m ka kouri di, sa k pase, bay, èske w gen foto, èske m gen foto m nan men w, bay. Kounye a la, mwen menm ki te deja pa t sou san m deja, m ekri misye sa. Pibliye l brother, lage l, si w genyen lage l. Bon, se moun sa yo k ap mennen kounye a, lage l brother, lage l. E pa gen yon di w genyen l, lage l. Kounye a la, misye wè m pase lè tenten, li ekri m sa. M pa pral joure brother. Sa m gen avè w. M pa pral joure. Men, yon ti anakè w ye. W ap jwe sou moral moun, w ap jwe sou sèvo moun pou w fè lajan. Kounye a la, si m te di w wi, sa k pase, kisa k genyen, si m t ap fè tèt cho la, bagay sa yo. Epi kounye a la, w ta pral di m, a, voye tan pou m pa pibliye foto w. Voye tan. Kounye a la, ou t ap fè yon kòb avè m, brother. Depi nou gen yo, lage yo. Epi men figi m. Ready? Men figi m. Konprann? Si tout fwa figi m pa ta parèt, men figi m. Men ni. Kounye a la, tou kole l, ou konprann? Ban m eseye kanpe. Kòmsi tou kole l pou l ka parèt. Ou wè sa m vle di la? Epi, gade non misye byen. Si misye gen paj, ale ripòte. Ripòte, ripòte, ripòte. M konnen jan de nèg sa yo, yo pap met vrè foto yo sou paj yo oubyen sou kont Facebook. Yo pap mete l. Paske se anakè yo ye, e sa yo vin fè. Donk, gon pakèt moun k ap fè sa la sou rezo sosyal yo. Ok? Yo pran foto 2, 3 grenn fanm. Ok? Swiv sa byen. Moun k ap fè sa yo, w ap wè sou pwofil yo pa janm gen plis 2, 3, 4 foto. Ok? Yo mete 2, 3, 4 grenn foto, yo ekri w, ou fè pòz mawozo menm ki pa konn fanm, fè pòz yo renmen w, ou menm, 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 w ap ekri bagay epi y ap voye mande w lajan. Bon pakèt epav ki pa konn kisa k entènèt, ki pa konn kisa k rezo sosyal, ki apèn ap ouvri yon telefòn, k ap kritike moun ki gen tekno pandan iPhone ki nan men yo a, yo pa konn pri l. Yo pa menm konn kòman yo ouvri yon telefòn, gon pakèt nan yo ki gentan pran nan bagay sa. Ok? Epi, e figi m nan de brother. Lage foto.